bwè, w ap bwè l. Men pa panse se sèl bagay la ou ka bwè ki ka fè w geri. Si Bondye wè se yon bagay ki pou pase sou ou, ki fè ou geri. Bondye ap fè w pase l sou ou, men pa panse se sèl sa ki ka fè w geri. Bon, mwen menm, konfyans m gen nan Bondye, m pa t prèt konnen mwen menm te sa m te ye a, sèlman m toujou gen yon espri k ap kondwi m. Pa anpil moun konn kiyès mwen te ye depi avan m te fèt mwen menm. Ki konsèy w ap bay yon moun ki ta touye tèt, ki pann tèt li, sa k ap pase avè l? Anben, moun sa a ki touye tèt li a, si e li menm ki pote endiyasyon li touye tèt li, li gen yon jijman pou tèt li. Si se yon moun ki koz li peye li pann tèt li tou, moun nan pot chay la. Men si e li menm ki koute pwoblèm, li bay tèt li, l al tiye tèt li, li gen yon jijman pou sa paske Labib di moun pa dwe mande lanmò pou tèt ou paske se pa ou ki met tèt ou sou tè a, e pa ou ki mèt lavi w. Si se yon moun ki koz moun nan pann tèt li, moun nan gen yon jijman ak Bondye pou moun nan ki pann tèt li a. Sa vle di pafwa jan w di a, yon moun ka tèlman rann yon moun lavi enposib li koz li pann tèt li. Wi, wi gen moun nan ki konn fè sèman, epi tou ki konn kite yon seri de bagay, e pwoblèm pote l ale, endiyasyon, koz li pann tèt li. Men Labib di yon moun pa dwe fè tèt ou mal pou koz pwoblèm, koz endiyasyon, ou gen yon jijman devan Bondye, paske se Bondye ki mete w sou tè a. Ou pa dwe bouke a lavi w. E di ou pa sipoze bouke a lavi w. Ou pa dwe bouke a lavi w. E ki konsèy w ap bay yon moun ki trayi yon zanmi n? Yon moun ki trayi yon zanmi n, moun nan te fè l konfyans epi l trayi moun nan. A men moun nan met plis konfyans li nan Bondye. Moun sa w pa lènmi avè l, menm si w pa lènmi avè l, men moun sa pa zanmi w ankò. W ap pran egzanp pou w pa met tout konfyans ou, pou w pa met twòp konfyans nan lòm. Tout jan lòm vire se lòm li ye. Gen de jan de moun konn alèz. Anben, èske w panse moun sa a te ka trayi w? Hein? Gen de jan moun te konn alèz. Se moun sa a pa ta dwe trayi w non. Anben, pafwa moun nan ki pi alèz avè w la, se li k ap trayi w. Youn li menm, ki pa gen pasyans pou l alèz avè w konsa, manti li p ap fè w nenpòt bagay. Anben, se yon egzanp pou moun nan pa met konfyans li nan lòm ankò. E pa sèlman nan moun nan ki zanmi l nan k trayi l non. Se nan pyès lòm li p ap met konfyans li. Ba Bondye premye plas la. E se bagay sa a lòm pa ka konprann nan. Ba Bondye premye plas la. Tout jan moun nan fè mal, tout jan moun nan fè mal, li wè pou fè mal pi rèd, li wè pou fè mal pi rèd. Li wè li viv an mechanste, viv an ipokrizi, se mal li wè devan l. La pran egzanp, bon, pa gen konfyans nan lòm ankò. E te met konfyans mwen nan Bondye. Lè m konnen m byen avèk yon moun, se Bondye ki konn si moun nan byen avè m vre. Wi, paske lè y ap pale de tèt ansanm, tèt ansanm. Tèt ansanm se youn. Men tèt nou ansanm, kè nou pa ansanm, se yon lòt afè. Redi ankò sa w di a. Lè y ap pale de tèt ansanm, tèt ansanm. Lè y ap pale tèt ansanm, tèt ansanm se youn. Men lè tèt nou ansanm, kè nou pa ansanm nan, se yon lòt afè wi. Sa w di yon gwo pawòl wi, gen anpil moun ki marye, tèt yo ansanm men kè yo pa ansanm. Kè yo pa ansanm. Bon papa, bon gen moun ki konn marye ansanm, se pou yonn ka vann lòt. E vre? Ah, ah, e pa vre. Nèg la konn marye ak fi a pou l ka vann fi a, fi a konn marye ak nèg la pou l ka vann nèg la tou wi. Sa vle di moun y ap marye pou enterè. E marye pou enterè, epi pou yo fè mal tou. Pou mechanste. Yon gwo pawòl ou di la wi. Lè tèt la mèt ansanm men depi kè a pa ansanm. Se yon lòt afè monchè. Si lè tèt ansanm, kè te ansanm. Gon jan de moun jan fason moun konn byen avè w. Moun sa pa ta ka trayi w ankò. Moun sa pa ta ka trayi w ankò. Jan moun nan byen avè w li mete w alèz. Bon mwen menm pou sa mwen menm m konnen m pase, pou sa mwen m kontre nan lavi m. Humm. Mwen m kwè ke gon ade yon ansyen mesaj ki pap bezwen pote ankò, se afè pa m, afè pitit pa m sèlman ya ka pral plis pale. Si lè moun nan te, lè moun nan moutre l tèt ansanm avè w, kè w t ansanm avè w, men gon seri de moun mechan ki pa ta ka trayi w. Gon seri de moun ki gen bèl pawòl avè w, pawòl li pa janm ka fini avè w, moun nan sa pa ta ka trayi w monchè. Men sa pa enpeche l trayi w. Sa pa enpeche l trayi w. Wa di tèt nou ansanm, kè nou pa ansanm vre. Ayayay. Se sa k fè gen tout divòs sa yo wi. Tèt yo ansanm, kè yo pa ansanm. Kè yo pa ansanm. Yonn ap trayi lòt. E se. Alò ankò e nou ansanm avèk zanmi nou la, ou pa bezwen pè nou se zanmi m li ye. Vin non. Zanmi pa m li ye, sa e pa m li ye. Ou wè m vle di w la, lontan li te konn gen pwoblèm men kounye a l pa gen pwoblèm. M ap di w yon bagay, m ap poze w lòt kesyon ankò paske nou konnen ke ou gen anpil bon pawòl w ap pote. Se kisa w ap di yon moun e ki Ann di mari moun nan ap maltrete l, mari moun nan ap fè enfidelite sou li, mari l ap bat li. Oubyen fi a ap fè enfidelite sou nèg la, e fi a ap di nèg la betiz. Ki konsèy ou ka pote? A men tou sa e Bondye kapab, men tou sa e Bondye ka fè l fè l wi. Sa k gen rezon an la met Bondye devan. Bondye, èske w wè se la pou m peri? Si se la ou wè pou m pase, pou m nan dife tout tan, pou m nan rale moulen tout tan, kite m la. Men si w wè sa m ye a, mwen m wè m sot ladan l, ouvè wout mwen m soti. Depi w di sa a tout kè Bondye ap ouvè wout ou. Te mèt mare avèk kòd ou te ka mare fò w soti. Men fò w kwè Bondye ka demare w. Fò w kwè Bondye ka depri w. Ou konn wè de moun ansanm, youn revòlte kont lòt. Li gade l tankou yon bwat fatra, manti l mare l. Li mare l di l pa ka soti. Men si w gen tout konfyans ou nan Bondye, e ou renmen w di Bondye, demare w kote w ye a, depri w Bondye ap depri w. Paske, bon jan yon moun ap sèvi avèk yon lòt, li tankou yon moun ki nan dife, li prèske nan yon dife moun nan ye. E poutan moun nan fò moun nan toujou rete. Men pa Bondye ki di sa. Bon mwen menm tèlman m pè, m pè boulvès, m pè toumant. Tanzantan pou m te, pou m nan, pou m nan, pou kè m pa ka kontan, m nan boulvès, mwen pi gwo pwoblèm m gen nan lavi. Pito pou kont ou. Woy, pito m viv ti vi epi m nan lapè. M pè pou lapè m anpil. Afè pale anpil, diskisyon. Bon mwen menm, se bagay m pè anpil, anpil nan lavi. Ou pa renmen moun ap pale nan tèt ou? M pa renmen moun ap pale anpil nan tèt mwen. Kou m wè moun se plede joure ap plede joure, oubyen m ta nan zòn moun m wè moun se tout tan se joure, tout tan e joure. Bon, m wè, m wè si yo. Si Bondye ta fè al rete nan lòt zòn, m santi m pi alèz. Men menm si w ka kite tou, ou kite zòn nan tou? Bon, si Bondye di m deplase, m ap deplase. Men si Bondye wè se yo menm ki pou ye, tout tan se joure, tout tan yon lagè, tout tan yon tire manchèt. M ap wè m manke alèz nan zòn nan. Si mwen m pa ka soti, Bondye divize yo. Sa k pi rèd la, fè l al rete yon lòt kote. Si yon moun, ki konsèy ou ka gen yon moun, si yon moun ki di la, Mackenson mande l èske l fou. Si yon moun mande w èske w fou, kisa w ap reponn li? M ap di Bondye konnen. Bon, mwen m ap di m pa fou. M pa fou. Syèl la montre m pou m viv nan yon fason, mwen viv nan fason an. Men mwen m pa fou. Si moun nan jwe moun fou, m pa ba l move repons. Men si moun nan di m èske m fou, m ap di se pou m reponn non, m pa fou. Si moun nan rele w fou, M pa ba l move repons. Ou pa ba l move repons. Men si l mande w èske w fou? M ap di non, m pa fou. Tankou gen de lè konn pase sa nan jwèt, epi yo konn di, an, si se manje m mande kèk lè, di an, yon moun fou a, ou bezwen manje tou. M di an, lè yo fou yo pa manje. M di bon, lè yo fou a, yo manje pi rèd. Ou wè gen de lè m konn poze tèt mwen kesyon. M di ala, m di mesye, jan gen moun ki renmen imilye moun, pale moun mal. M di gade mwen menm, m pa fou, gad kouman m ap viv jounen jodi a. Hein? Gen moun ki viv nan eta, se fou l fou. Gen moun ki viv nan eta, se lapwòpte li pa genyen. Gon moun ki viv nan eta, se mwayen ki pa ba li. Si m te yon moun ki te renmen kritike moun, hein? Tankou gen konn ap di konsa, bon ou menm ou pa fou non. Ou pa wè moun ki fou yo, yo pi pwòp pase w. Bon m pase sa, m pase sa nan kòm blag, mwen menm m pa di anyen. Men ya di ke, e, kòm genyen m konn di, anvlòp merite pwòp, li merite siperyè. Gon moun ki vo di pou m poze w kesyon la. Men sa k anndan anvlòp la pi enpòtan. Wi, anvlòp sipoze bèl. Men sa k anndan anvlòp la pi enpòtan. Wi, redi pawòl sa, kò w di gwo pawòl. On anvlòp sipoze bèl, li sipoze siperyè. Men sa k anndan anvlòp la. Se li ki enpòtan. Se li ki enpòtan. Wi. Se menm jan nou menm, kò a sipoze, on gwo pawòl ou di la, sa vle di kò a sipoze pwòp. Menm si kò a ta sal, se sa ki anndan kò a ki gen enpòtans. Se sa w vle di la. Wi. Sa vle di pa jan w sanble la, men se sa ki nan kè w. Bon, tankou mwen menm, Sentespri Bondye montre m sa plizyè fwa e l montre lòt moun sa. Mwen menm gen pou m chanje plimay. Tout cheve sa yo pral tonbe, m ap gen yon lòt cheve nwa nan tèt mwen, bon cheve. M pral gen lòt dan nan bouch mwen. M pral gen yon lòt bèl koulè. Gen moun ki di konsa ke pou m poze w kesyon, pou m mande w, e pou ba nou 10 kòmandman. 10 kòmandman, si w ka ba nou ladan yo. Bon, m p ap ka ba nou tout, men menm se 2 m ap ba nou, paske se nan sa ki nan tèt mwen anpil, menm se 2 m ap ba nou. Ba nou nan kòmandman yo. Premye kòmandman an, se pou nou respekte Bondye. Dezyèm nan, respekte manman nou ak papa nou. Ou pa gen lòt ou sonje ankò? Pa gen lòt sonje ankò. M pa vle bay manti. Ou pa vle bay manti? Non. M kwè ou pa sipoze tiye, non? Wi, ou pa dwe tiye moun. Ou pa dwe tiye moun. Men, a di ke. Gon milye ou ka ye.